Audio Jungle. Fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid, sòti. Ale, nou mèt ale, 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 mwen menm non, mwen menm non, mwen p ap ka fè anyen pou nou. Non, mwen menm mwen pa konnen timoun ret ansanm avè m. Nou mèt ale, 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 ou bat bòs la. Ou pa ka fè kay, epi ou bat bòs la. Ale, ale. Pase, pase la, pase la, vin pase. Vini. E pa ka rive, e pa ka rive. Bòs la kite m al met timoun sa yo devan, apre m a tounen vin dèyè yo la. Ni sa w pa ka fè pou mwen tou? An non, mwen bon, mwen bagay mwen konn anndan la, menm lè m ta vann yo, yo pa ka peye yon mwa nan kay ou. Bòs la, tout sa ka fè. Ma kite yo nan lakou a pou ou. Ey, pa pipi, al fè frè arèt mwen anndan. Ma kite yo nan lakou a pou ou. Kounye a la, Letènèl, ki kote m prale? Kote nou prale? Mwen pa pral anba pon an non mwen. Oh. Sa e pa mwen non. Oh, oh. Sa k pase menm? Sa k pase? Kòman w ye frè? Monchè, nou anfòm, nou anfòm, monchè. Salye matant nou, salye matant nou. Oh, koko, tout timoun sa yo pou ou? Oh, wi. Ki koze? Men, Dios lo bendiga. Oh, oh. Tout timoun sa yo pou ou? Gad yon istwa mesye. Kòman w ye menm Manno? Pale m non. Monchè, ou konnen, ou te rekonèt tout timoun sa yo. E de sa, e de sa ou pa t rekonèt. A vle di tout tan m pa t wè w la, se travay sa w t ap regle. Mwen menm mwen e sitwayen sa yo, se yo m te rekonèt kounye a. Travay sa w t ap regle nan peyi a menm. Sa w regle menm? Bagay sa yo, monchè m pa fè anyen monchè. Ou pa fè anyen? Si m esplike w, e bagay ki pou ba w lapenn. Bon, okontrè, m ap mache la, m pa konn kote m prale, m pa konn kote w rete, se chèche m t ap chèche pou m wè si m te jwenn ou anlè a. Ou t ap chèche? Li t ap yon delivrans. Ou t ap chèche kote m rete. Bon, ou bon, a vle di ou poko kite parese toujou? Parese non, lavi a di, pa gen Lavi a di, se travay pou travay ti gason. De ti mwa kay m dwe mande fòkè a la, ou wè kareman l pouse nou deyò, men jan w wè la e deyò nou ye la. M pa konn kote m prale, deyò nou prale, bon m pa konnen, m ta pral chèche wè w la, m pa konn kisa w te ka fè avè m, bon e fanmi nou ye, sè toujou ret sè, timoun sè timoun nou ye. De ti mwa kay m dwe malandren an, ou wè la l mete m deyò a tout timoun yo. Piga se nan rèv m ye, kite m bagay mwen, genlè se nan rèv m ye, paske m pa panse m te ka kwaze avè w konsa jodi a Manno, paske nou se frè, ou se ti frè m. Ou gade, ou fè kòmsi mwen menm m pa t egziste sou latè, m pa t egziste. Pa t gen tan, se pa sa. Bon, pa t gen tan, men kounye a gen tan. Pandan yo mete w deyò nan kay moun yo, kounye a gen tan. Ou t ap byen pase. On bagay ilegal misye ap fè. De ti mwa kay m dwe. Konbyen mwa kay ou dwe moun nan? Monchè, misye se yon vye nèg a krèk li ye. M pa menm dwe l anpil wè l pran m mete deyò. Lalwa pa menm pèmèt sa pou met timoun deyò non. Ou chita ap plede di m misye a krèk li a krèk. Konbyen mwa kay ou dwe l mande w? Monchè, èske lalwa pèmèt pou yo met timoun deyò? M konnen lalwa pa pèmèt pou yo mete moun deyò, men gon limit ou rive, y ap mete w deyò kanmenm. Ki limit? 6 ti mwa. Èske l pa t vini avèk jij depè, bagay sa yo pou l te mete w deyò? Li menm menm ki vini mete w deyò pou kont li. 6 ti mwa menm m dwe l wè l mete m deyò. Konbyen? 6 mwa, 6 ti mwa kay m dwe misye. E m di l konsa m ap travay, m ap remèt li kòb. Ou dwe moun nan 6 mwa kay kounye a, ou di ou dwe 6 ti mwa Manno. Non, fò w pa gen je chèch konsa. Bon, e kounye a, kote w ap fè avèk krèy timoun sa yo? Bon, sa pou konnen mwen m pa konnen. M pa konnen. Èske w ka al dòmi nan lari anba pon avèk lame timoun sa yo? Di m non. Men, mwen menm se sa yo ki pi mal pou mwen. Kat sa yo. Si m te wè w la, m t ap di w ou te rann mwen sèvis, si w te ka kenbe yo pou mwen. Mwen menm pitit bon m, ou konn mizè m deja Manno. Ti komès m te genyen, Ayisyen fin manje l kredi nan men m, m ta ka ede w vre antanke sè w. M ta vle ede w, men m pa wè pa ki mwayen m pral ede w la. Pase pa m yo, si m te jwenn yon moun, m t ap remèt yo. E timoun sa yo ki pi bay. Apre sa, m ta pral kote w la pou m te wè kisa w te ka fè pou mwen. Yo di san se san, dlo se dlo, e fanmiy se nen kann, ebyen, ban m timoun yo, epi ou menm degaje w pou chache travay kounye a pou peye moun yo, pou peye moun yo, pou peye moun yo kay yo. Non, m ap vin sou ou, m ap vin sou ou, m ap rele w. Ok, wi. Oh, a pa Aliston. Aliston! Sa k gen, papa? Gad misye, sa k gen, papa? Jan sot nan solèy la, papa. Solèy la egzajere, men sa k gen, men? Ah, ou konnen, men. Apa w lage, men, nou konsa zanmi ye, men. Kòman m lage w la, men? Bon bagay. Bon, depi jou sot lakay la, nou fin pale, men, nou fin ban m yon konsèy, ou pa pase pou konn kijan sa ye. Yo bat ou? Mwen nèg nan konba. Ki pawòl bat sa w ap pale la? Piga jeran bat ou non. Ki pawòl bat sa? Non mesye, e pwoblèm nan se pa jeran. Pwoblèm nan se pa jeran. Monchè, m te al pale ansanm avèk jeran men, pwoblèm nan se pa jeran. Pwoblèm nan se pwoblèm nèg la ki dwe kay la. Ki nèg sa menm? Misye vle pran kay la nan men m anba. Nèg ki pa vle peye a? Wi. Misye vle pran kay la. Ou konn kote l vle pran kay la? Nèg sa anba avèk yon basen timoun zanmi m. M t al pase yon tès sou misye anba a menm. Konbyen timoun konsa? Misye gen nenpòt 6 timoun anba. Zanmi m, ban m esplike w non. Ban m esplike w kòman m degize m pou m ale pase yon tès sou misye anba. M pral di w. Zanmi m, m mete m an kokobe, m mete m tou sal. Kòman kokobe a ye? M mete m kokobe, ou konn lè moun kokobe? M mete m kokobe tou sal, m al pase yon tès sou misye, m wè si m te ka fè misye yon favè pou m te ka kite misye anba, paske ou konnen ou nan lavi ou fèt pou fè moun favè. Alèz monchè. Epi, lè m rive, m rete m gade m ap pale avèk misye. Misye voye dlo sou mwen. Kòman? Misye bwè de, mon nèg ki tèlman brigan papa, nèg sa ki nan kay sa. Jan mwen an m pa konn misye ap ban m kay sa. Lè m di w sa, m mete m yon fason, men. E poutèt sa yo di w sa, dèfwa, ou wè lè yon moun adrese w, ou pa konn ki jan de moun li ye. Menm lè w wè moun nan t ap trennen bouda l atè, pa minimize moun nan. Paske w pa konn ki jan de moun li ye. Enben frè m, nèg sa tèlman maltrete m anba a, l voye dlo sou mwen, l bourade m, lage m atè. Ok, sa nou fè a? Nou pa met misye deyò? Monchè zanmi m, mwen menm, nan moman mwen menm avèk misye nou nan pwoblèm nan, misye vin fè m sa, bon chans pou mwen, men jeran vin ap parèt. Lè jeran vin ap parèt, misye ap di, oh, jeran bagay, m di jeran, m pale avèk jeran, m pale avèk jeran, m di jeran, e pa gen lechwa non. Se swa ke l mete misye deyò, oubyen m revoke jeran. M kite nèg yo nan diskisyon. Se la m, e la m pral wè si nèg yo nan kokobrèt vre. Lè w fin vire a, si. Non, m pa konn anyen, m kite yo. Jiskaprezan m poko wè jeran. Kounya m ap antre lakay la la menm, m pral chita lakay la la. M pral poze m anba ti pye bwa paske m p ap antre lakay la kounya la, m ti cho, m pral pran ti van. Paske jeran gen pou l vin kote m, paske li rele m, li di m l ap vin kote m. M pral chita m tann misye, paske li di m l ap vin kote m. M poko konn kisa k tonbe. Si l mete nèg la deyò, si l pa mete l deyò, m pral poze m la pou m ka tann misye. Non, l ap vin kote m monchè, m pral poze m anba anlè a la. M prale, genlè m ap met men nan bagay la tou. Men pa gen pwoblèm monchè, m konnen ou pa ka lage m, e kolòn ou pa ka lage non. Anben ok, n ap pale. Ya. Sèlman Manno, m pran timoun yo pou ou. M konnen ou se parese w ye, se ou kouche dòmi lajounen pou lannwit, se wonfle wou wou wou. Men m pran timoun yo, degaje w kounya menm nan pou pote bagay pou timoun yo. Pou pote bagay pou timoun yo. Dayè m rakonte w sitiyasyon m deja kijan bagay yo ye. M pran yo, pa vin lage yo nan men m pou yon etènite, ok? Antouka degaje w al chèche travay. Men ok sista, m ap rive sou ou, m ap rive sou ou. Ok, ok, ok. Dakò sista. Mesye, madanm sa, mesye, madanm sa, se ale la, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Tèt mwen bon la. Gen timoun sòk te mare pye nou la blan. Depi timoun sa yo ale. Wè ba la kontan ou kontan. Oh, lakay madanm sa gen manje, gen tout bagay lakay madanm sa. Chak fwa yo voye manje pou nou. Lè fini papa sa map fè la toujou? Non, se 4 timoun li pran wi. E 4 timoun li pran. Kounya nou 2 a ta pral ankò fè nou 6. Non monchè li pa konsa blan, li pa konsa. La kounya la, la li pi fasil pou mwen avèw ke nenpòt ti bagay nou jwenn pou nou ka manje. Ou tande madanm moun yap pale de travay, travay, travay. Gade yon solèy, voye lòt bò a pou wè. Gade yon solèy. Gad sa e kankan non, l ta pral kankan. Kòman m pral fè travay nan solèy sa? Atò ou dwe nèg la 6 ti mwa kay, yon bon lè konsa ou ka travay pou peye l kòb li. Li debòde. Mwen m pa konprann kòman vi sa ye la. M pa konn kisa m pral fè la kounya la. La kounya la nou fè w wi la. Men n al moute anlè. Anlè ki bò? Anlè a pou nou sa n jwenn. Anba solèy cho sa. Mwen m pè solèy la wi blan. Mwen m pè solèy. Ann ale, ann ale. Kyèt, gade yon chalè mesye, pa ti solèy non. Jodi a m pran wout la byen menn. M chita la, m pap deplase la jodi a la non. M chita la, atake jeran vin kote m nan la. M pap fon pa. M ap ret la atake l vin kote m pou m konn sa l fè. A nèg sa pat ede m fè kay la, ay pwoblèm pa li menm avèk jeran. Jeran m ap tann la pou m ka konnen ki rezilta l ap pote ban mwen la. Oh, bòs la, sa k ap fèt la? M soti anba nan kay la anba m pa wè w epi lè w ye. Monchè m chita la ankò ti moun nan, paske ou konnen. Mezanmi, mezanmi, m soti anba men m al gade pou m wè si m wè w nan kay la anba paske ou konnen aprè diskisyon sa k t pase anlè a, kounye a fò m vini pou m wè kòman w ye. Wè, m la, m chita la, m ap pran ti van m la. Mezanmi, bòs la, misye pa t ba w kou? Non, misye pa ban m kou menn. Sèlman, misye, jan l pouse m nan men l, li pouse m, epi, ou konn men lajè pat mennen an, men nou sou mak lajè menn. Bon, bòs la, l pouse w, m jwenn ou atè ou di l pa ba w kou? Ou wè m tonbe a menn, sèlman, li dèyè m k ap fè m mal la. Ou kwè? Pase jan m tonbe a, menn, m tonbe sou bouda m, dèyè m k ap fè m mal la. Non, bòs la, fò w chache yon medsen fèy. oubyen al lopital pou manyen, paske jan m wè w te vin jwenn ou atè a la. Ah, se pa grav. Men ki bò teknik sa pou fè menm pou te rive anba la, hein? M fè tèt mwen travay, monchè. M bò sa si w te malere, ou t ap lèd anpil wi pou jan m wè w abiye sa. Mete vye bagay chire sa yo sou ou. Pou al anba sa nan kay la. M ap fè tèt mwen travay. Eyy! Bon mwen menm mwen m sezi. Mwen m panse se yon moun fou lè m jwenn moun nan atè a. M pa byen gade m pa ta panse ou non. Se konsa pou m ta wè ki jan de moun misye ye. Enben kounya la papa, kòm misye fin wonfle anba, mwen m mete deyò. Mete misye deyò? Wi, m mete misye deyò. Byen jwe, byen jwe. M mete misye deyò, paske m pa konnen kote l ale avèk tout tray li te. Non, ou gen de, e de chwa ou te gen. E swa ke ou te mete misye deyò oubyen mwen te revoke nan travay la. Enben mwen menm mwen m pa t ap janm ka revoke mwen. Mwen m mete misye deyò. Deja. Mete misye deyò, ban men bagay li yo lòt bò a. Enben, ou konn sa ou gen pou fè, kounye a ou pral mete, w ap deranje w pou fon fason ou mete bay misye deyò, paske m gen yon kliyan ki rele m la, li te mande si pa gen kay. Kounye a, w ap desann anba pou al fè travay nan kay la, epi pou prepare kay la, paske kliyan an gen pou vini. Ou konprann? Li gen pou vini. Ah, ok, m konprann patwon. Epi l vini, m ap voye l ba ou, m ap voye l ba ou pou w resevwa l anba. M konprann, enben, Sa m gen pou m fè mwen menm? Kòm ou di ou pa t frape, ou pa t tèlman bagay, fè madanm nan rale w avèk ti fèy, ti bagay, mwen menm m pral desann anba a, m chèche yon fason pou m mete bagay misye yo deyò. M p ap desann jodi a non, men m ap fè yon fason pou m mete bagay misye yo deyò pou m ka netwaye kay la. Men mwen se sa m te genyen, se wè m te vin wè kòman e patwon, enben m ale. Pa gen pwoblèm. Dakò patwon. Ok, dakò. Ala jeran eklere mesye. Li vin sou pa wi chè, men kounye a li mande m si m pa t frape pou m M al lopital. Adye. Li pa gen pwoblèm non. N ap pale. M twouve je bòs la chèch anpil, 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 anpil. Bòs la di m misye pa bay, m jwenn li atè. M wè nèg la ap pale, nèg la t ap vole sou li, li di nèg la pa bay. Ah! Bòs la, hum. Ay, tèt chaje. Yo kraze li wi. Papa, monchè mwen pete la pete nan tèt mwen bouke wi. Bon la depa nou soti. Bon nou poko menm konn kote nou prale bouke n ap bouke kòman bouke. Men vin nou fon ti chita. Vini non, vini nou chita. Ay, se pa manti vre non tout kòm fè m mal wi. Bon n ap mache nou pa konn kote nou prale. Monchè, tout kò m ap fè m mal la. Oh papa, mwen m grangou wi papa. E ou sèl, e pa mwen sèl non, m grangou la tou, m fatige men m poko konn kote m pral dòmi la non. M pa konnen nan zòn anba a si n a yon kote pou nou dòmi. Bon, si yon moun te pase la, m ta mande l yon 100 goud, bon, pa gen anyen. Lavi a di nan men nou, bòs. Men sa k te pi mal la, se te timoun yo. Bondye pou mwen, Djame sè a pran timoun yo, malgre l anba repwòch. Kritik tout sa li lave m met men sou li men pito sa. Men papa tout bagay sa e pou ou wi nan fè frekan a nèg la. Kòm oh. Si w pat fè frekan a nèg la nou ta jwenn menm yon ti dlo sikre nou ta jwenn anba bouch. An jan misye vin sou mwen la jan jeran sa sak pran non non jeran sa jeran sa pran kay sa e kòm se kay papal li ye jeran konnen pou kite yon timoun vin pou kite yon moun vin ranse avè nou konsa non monchè se pa lavi ak mande sa monchè. Dayè nou deyò, nou deyò. Dja pa byen vin repete tèm pawòl sa k pase a. Mwen si w te kite m anba kot piyam nan, mwen m pa t ap gran, mwen m pa t ap grangou. M te ou di bwa valè tire k ap Men se ou k pi gran, se ou k pi gran, fò w ka kenbe, fò w ka kenbe. E men lè w wè bò kote w la e mwen kote w ap kenbe. Ou pa konn atravè de ou menm ki ansanm avè m la, ke nenpòt moun mande w 100 goud la, y ap ka ban mwen l. Tout bagay sa ou menm ki koz li. Ban m reflechi m wè kisa m pral fè. Afè bagay matant ou sa vin met sa sou kote. Matant ou sa si tèlman pale anpil menn. Woy! Gad gad eta yo nan lari a. Bon, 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 tounen nan mouda nou ankò men. M kot m tounen nan mouda. On vye nèg ou ye wi, ou fò kò ye wi men. On vye nèg m ye? M panse on tonnè ki te pi bay wi. Ou pran kay sa kòmsi se kay papa w a manman w ye men. Jèn gason pa jèn fi. E papa w fè w chache travay pou al travay. Monchè vouzan pou kounya la w vin pran ti nonm nan w vin chita avè l nan lari. Kay sa se kay papa w li ye men. Tout pale m ap pale ansanm a misye pètèt misye ap vin fè al vann gonfle la w mete nou deyò. E Bondye fè m m konn sa ou konn se sèlman sa m pa regrèt m pa kase m pa t kite tenten mèt kay ou a konsa. Men m fout yon bouzad nan mouda l tou papa. Ou mèt mennen l lopital. Bon mwen menm si m pa mèt mennen l lopital. Bon si m pa t vini lòt bò a. Lopital malgre m grangou. Si m pa t vini mèt kay la ta kraze w a chaplèt. Kote? Li te ka kraze w. Ou wè ou menm ou kokorat ou ye wi. Depi m wè w gen kè pou travay avèk sa, sa m wè la ki vin kon mèt kay. E bòs mwen li ye. Sa te mèt gen lajan nan tout dan li ap toujou rete kokorat menm jan avè w. Si w te jwenn li pou te travay avè l, ou t ap travay avè l. Move tande men. Move tande men. Ou wè kay sa lòt bò a? Yo mwen menm mwen m jwenn nou ap pase menm devan baryè a. Sou moun te paske w la Menm devan baryè a depi m ta jwenn nou ap pase. Son kay nou gen la tou, son kay nou gen la. Se yon kay nou gen la? Bon fè 6 mwa la, nou pa t ka peye se yon kay nou gen la. Se kaka sa w ap pale papa. Lafen ap touye nou nan lari a. Se pou nou kite nou la nan lari a. Ou menm ou gen pwa deyò tou. Men lapli pral tonbe. Men lapli pral tonbe. E pa rete w rete ak nou. E pou nou fout ret nan lari a. Men lapli men lapli pral tonbe. Nou pral touye la. Gad kote yo vin chita. Jèn gason yo chaje travay. Chaje travay. Jan w wè la ou kwè w gen kòb pou bay moun? M ta ba ou, bon, kòb aprè di m travay la, m ta pral ba ou l. Malandren, restavèk. Men longè dan, men longè dyòl chèf ou a, menm jan avè w. Gyèt marenn nou. Konyon menn, tenten an vin gate san m la wi apa menn. M fin byen pwòp la, misye vin eksite lespri m la, vin gate san m la menn. Kote tenten sa soti menn? Ala vye jeran sa menn. Men papa, nèg la se sazonnen w li sot sazonnen w la wi. Bon, ou pa m kase met nan men tou. Nèg la pa bezwen konnen sa k ap pase nan lavi m menn. Men gade, gade eta m menn. Bon, ey. Ou wè misye vin ranse avè nou la, rad mwen nan men l, m pa, sa, ou pa janm sonje m pou m di misye rad mwen yo l vòlè a menn. Gade koulè rad, depi avan rad sa sou mwen, rad sa tou sal menn nan men l. Tout benyen m pa benyen depi avan epi rad sa sou mwen menn. Papa, e laverite m kòmanse pran san kounya wi. E ou menm, e ou menm, e menm lè avè m ou benyen ou pa benyen tou? Men papa, ann pale yon bagay serye. Lè misye te mete nou deyò a. Gate san m la. Papa, ann pale yon bann bagay serye. Lè misye te mete nou deyò a, misye e pa pouse l te pouse pòt la. Poukisa sa w vle di pa sa? Nèg la mete nou deyò deja. La kounya la e rad yo pou m te pale pou m te vann nou la mesye. Bon, sa w di a e pa manti vre. Kle a pa t ret nan men nou. Kle? Kle a te ret anndan monchè. Bon lè nèg la te pouse pòt la, nèg la pa t menm byen fèmen pòt. Nèg la te nik pran pòt la l pouse konsa. Sa w di a la, se pa yon bèl bagay ditou. Pou di kle sa, si nou jwenn kle a, sa w panse n ap fè? Bon, n ap desann anba. A men, ou brigan men, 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 blan, men kle a papa. Men kle a blan. Fò nou panse bagay la yon lòt jan, dja nou gen kle. Rad nou lòt bò a. Lòt bò a gen dlo, nou gen savon, nou pa benyen. La fò n chache yon fason pou nou kòman pou n antre lòt bò a, pou n al lakay la. Mete gason sou nou, n ap pase pa lòt bò, n ap veye pou n wè si moun anlè yo pa lòt bò a, epi pou n al lakay la. Ou wè nan kay sa, ou wè frekan misye fè la, n ap antre. Si yo kapab ya mete nou deyò. Jan m wè ti zo machwè misye la, m wè misye fon frekan la o wi kokorat nou ye bon nou. La dwèt la k tonbe atè wè ki bò fè l Nou pral fè misye wè nou kokorat byen ann ale. Ann ale anndan kay sa e la pou nou nou pa nan radòt sa avèk nou. Nou pa ka rann nou kay, men sou nou sal, nou pa ka chanje nou an, nou pa.